Vrè èk reyèl. Se te yon istwa ki vrè, ki ekri pa Macintosh. Ou wè de ti jenòm sa w ap gade a, sa k avèk mayo vè lan se Macintosh, sa k avèk mayo blan an se Jamky. Men manman yo mouri bon lontan. Yo toulede ap travay byen di. Men travay y ap fè se siye machin, paske yo pa gen lòt moun ki pou ba yo. Istwa sa vrèman tris. Pran ti chèz ou chita pou w ka konprann istwa sa. An nou swiv rès istwa sa. Janky! Sa w genyen ti frè? M ba yo ti. Yo, Jamsky, man. Lè ke m ap byen imajine baz, jan de vi sa pa bon pou nou konnen. Imajine nou menm, n ap fè nenpòt de twa semèn nan lari an baz. Nou pa ka rantre menm yon 1000 goud baz. De semèn nou fè la, se konbyen kòb nou rantre? 50 dola menm. Nou ap siye machin menm, pote bagay pou moun menm, menm peye yo pa peye nou menm. Èske ou panse sa bon pou nou menm? Bagay la tèlman fè m mal baz. Imajine w baz, menm yon ti zanmi nou pa ka gen nan zòn nan non papa. Menm yon ti zanmi nou pa ka gen nan zòn nan. Sa w panse menm? Macintosh ban nou. Ay mwen prizon a. E ou konnen kòman bagay yo ye, granmoun yo te deja mouri yo te kite nou, nou pa t gen anyen. Sa vle di, e ou konnen bagay sa yo se chans yo ye. E n ap kontinye fè sa n ap fè a. E epi yon jou kanmenm, n ap jwenn, y ap ban nou plis kanmenm. Alò ou sonje avantyè. E apèn nou te nou t ap netwaye machin nan pou patnè a, nou pa t pran menm nou pa t pran menm 5 minit, ou wè konbyen li te ban nou. Fò w mete sa nan tèt ou tou. Men pa bliye James e Jamky. Se 25 goud li te ye Jamky. Men li mèt sa, men fò w konnen nou pa t pran nou pa t pran 2 minit menm. Men si chak fwa nou fè nou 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 netwaye yon machin nou pa menm pran 2 minit. Fò w konnen konbyen l ap ye. Frè pa m, m fè yon lide men m pa konn sa w renmen. E m gon bon kolòn mwen menm, bon zanmi m baz. E m santi ke si m tcheke misye menm, misye ka fè m jwenn yon ti travay. Sa w panse menm, si m ta tcheke misye menm, si m ta jwenn travay la baz, li t ap itil nou anpil menm, sa w panse menm? Travay, ou panse gen moun, jan nou ye la, gen moun k ap pran nou mete nou nan travay? Hein? Ou pa, ou, sa k pou ou menm, ou pa panse anyen menm. Poukisa ou pa di ok, pi fè n, pou n fè yon lòt panse, ou pou n chache yon zam bay sa yo, ok, nou ka fè lòt kèk aksyon. Men pou ay travay sa, ou panse gen moun k ap ay pran w nan travay la? Men Jamsky men, zam ou mete devan w la e men. Zam ou mete devan m la e men. Èske zam nan, e se li menm ki pral chanje lavi nou baz? Non, ben ale, nou ka rive pi vit, ou fò met sa nan tèt ou tou. M ka konprann nan li, nou ka rive pi vit, men pa bliye se e vi nou menm nou pral riske baz. Nou ka mouri pi rapid baz. Bay mouri, pa mete sa nan tèt ou. Ay mwen se mwen ki pi gran pase w, si nou t ap mouri nou t ap gentan mouri. Fò panse sa tou. Bay nou pa ka. Bon ok ok banm di w sa m deja gon patnè m la map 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 eseye tcheke misye pou misye te ka fè nou jwenn kèk zam. Men non frè m, jan de travay sa pap janm bon pou nou menn. Ou met on bagay devan w menn, zam, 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 zam menn. Sa zam nan pral itil nou menn? Se pwòp fwa w pral tire ankò wi menn. Macintosh, se mwen kap di w, se mwen kap di w, bon bon ok m pi gran pase w, se mwen ki pou di w kijan deyò a ye. E se mwen ki di w. M di w m gon patnè m, bon m di w m di w sa deja, m di w m gon patnè m. Konbyen fè misye pa menm pran mwa menm. Misye ki t ap vire sou gwo machin li bay sa yo. Ou menm ou chita nan yon vye bagay An, se sa w panse, gade sou moun. Gade sou moun pandansetan ou gen pwòp vi pa w menn. An sou moun w ap gade menn. Frè m, ti frè m pi gran pase w. De tout fason se ou k pou tande m e pa mwen k ap al tande w. M ba w yon ide ou pa vle pran l. Oblije ri. Gade misye mesye. Mache non, mache non, mache. E w ap wè l kanmenm. W ap wè l. Lè w al nan travay la, ok, ki Nou pa menm gen, nou pa menm ka mete yon bon rad sou nou. Nou pa ka mete yon bon rad sou nou, n ap mache nenpòt fason. Kounye a ou di konsa ou pral jwenn yon patnè w, e li pral mennen w al travay. Enben oke patnè, oke zanmi. Paske menm m pa konprann ou menm, si m moute la baz li p ap bon pou ou paske m pa konprann tèt ou menm. Ta sanble ke ou malad nan tèt baz. M malad, m malad. Men fò w konnen, fò w konnen, depi granmoun nou mouri, se ou konn kisa pou n fè, sa nou fè pou nou viv. E kounye a w ap vin bay, w ap vin bay, w ap bay travay, bay sa. E kounye a m ap pran egzanp wi. Si m te gitan jere tcheke patnè m nan, m te gitan nan bay, m te jwenn yon zam, m te gitan ap fonksyone la. Ayayay. Kounye a, ou konn kote nou t ap ye? Ou pa ka pa nonmen non zam nan menm. Nou te gitan lòt bò la. Se zam ou pa ka pa nonmen non l menm. Enben, se li m konnen k ap fè it, se li k ap bay sèvis la. Pandansetan, se pwòp frè w pral tiye a avè l la. Ok. Ki kè ou pral genyen pou wè se pwòp frè w pral tiye avèk zam? Makenton, mwen menm sa m ap di w la, m fini avè w. Tande, tande, tande. M fini avè w. Tande, tande. M pran frè w, m pran frè w, ou pa vle pran ide m ba ou a. Bon, m kite w la papa, paske m pa konprann ou menm. Si w vle, m kite w. Si w vle. Gade lè l ye, Janmki poko leve. Janmki! Janmki wi! Lè sa menn ou poko leve menn. A monchè menn, lè konsa menn, jodi a nou pa al travay la non menn. Yo ben Janmki menn, e kote moun nan m ap vire la menn. Kote moun sa? Sa m t ap pale avè w de avè w yè a menn. Moun nan m t ap pale avè w de yè a pou travay la menn. A ou toujou sou bagay sa toujou menm? A monchè, bon ou konnen menn. M ap vini papa. Men si w vle frè m, si w vle, a ou pa vle tande moun, fè sa w vle. Sa w jwenn nan se pa w li ye. M pale avè w, ou pa vle tande, ou menm se sa w vle a e li w ap fè ou mèt mache. Sa ka fèt la freo? Anfòm menn, sa ka fèt? Anfòm wi menn. Ah, ou konnen nèg la menn, depi lè mwen mouri a, ou konnen, nèg ap lite baz. Wi frè pa m menn. E menn, alò rezon k fè m tcheke w la baz. E ou konnen, depi lè mwen mouri a menn, e n ap mal pase menm ansanm ak li. Pa konn sa w wè menn, kijan w ka fè ede m menm. Nan sans menn, m pa konnen menn si w gen kèk ti travay menn. Malgre se kle, bagay travay lakay moun menn, si w gen menn, ou ka tcheke m menn baz la. Se bagay pa bon ditou non menn. Oh, ok, ok, ok. Kèt menn. Dayè menn, gen patwon m nan ki di m li te bezwen yon moun wi menn. Li di m li te bezwen yon moun men m pa konn si l gentan jwenn moun nan menn. Kèt, m gade sa m ta fè pou ou la. Enben ok. M pral kote l. Demen maten, w a tcheke m. Demen maten, m a tcheke w. Wi, w a tcheke m. Demen bò kilè m ka tcheke w konsa? Demen, tcheke m bò 8 è. Paske nan lè sa m panse l ka nan biwo l. Demen maten, w a tcheke m. Se la, demen m mèt tcheke w. Tcheke, wi. E nenpòt sa k tonbe, w a fè m konnen. M a fè w konnen. Demen maten, m a tcheke w. Men ou pa di m ki sòt de travay li ye la, non menn. Bon, travay byen bon. Sof ke, m panse kanmenm ou te fè yon ti tan lekòl. Ay se nan gaz. Yon travay gaz pou vann gaz. Pou vann gaz. Epi ok, pa gen pwoblèm non menn. Ou konnen menn depi lè manman m a papa m mouri a menn, bon nou kite lekòl menn. E sa pa vle di ke nou pa gen ti bagay nan tèt la, men malgre ou mennen m, men kantmenm depi nou jwenn travay la baz, n ap frape kantmenm wi menn. Ya, ou pa gen pwoblèm. Men li pa yon travay ki twò difisil, men sof ke bon. M panse w te fè yon ti tan, gen bagay w ap konprann. Ebyen tcheke l pou mwen non baz, m ap di w anpil mèsi. Enben pa gen pwoblèm non men. Ok, pa gen pwoblèm men. Ebyen m pa rete non frè m. Enben ok men, n ap kwaze demen maten. Kòman nèg sa yo fè pou yo viv vre mesye? Depi lè manman nèg yo mouri an vre men. M pa janm wè nèg yo non men. M panse misye pa la wi mesye. Kèt men. Fò m fè jan pou misye jwenn travay la wi. Alò fò m rele patwon m fè jan pou misye jwenn travay la. Kèlkeswa jan sa ye fò misye jwenn travay la menn. Paske nèg la jenn gason. Fò nèg la ka viv, fò nèg la ka fonksyone menn. Pou sa rive pou nèg la pa al nan manyen afè moun. Yo p ap bezwen konnen, yo p ap bezwen konnen. Men fò m fè tout sa m konnen pou misye jwenn bagay la, pou nèg la jwenn ti kòb la menn. Paske l t ap fè l byen menn. Bon, sa w gen la frè? M pa konprann misye menm menn. A pa depi lè m di w sa menn, m wè misye yon jan menn, m pa konprann ou menn non menn. An palan de sa menn, ban m di w konsa menn. E patnè a di m menn pou m ka tcheke l demen a 8 è menn. Jan misye pale a ta sanble l ap fè m jwenn travay la vre. Janmki wi. Oh oh. Gad kijan Jamsky vin chanje nan kay la. Bon antouka sa l pa vle wè li ap wè. Alo. Ah, se kounya m leve la wi frè pa m. Wi vrèman vre e sizè ke m wè l ye la wi. Humm. Wi mwen pa ple mal non gras a Dye nou la nou anfòm mwen avè frè m nan bon nap lite aah mwen la frè pam e sa patwon an di. Humm sa ki sa m pa tande sa w di an byen non talè. Sa l di? Demen demen dimanch lan a katrè? Manti freo manti m pa kwè vre non menn. Vrèman vre menn? Ayayay anben ok pa gen pwoblèm non menn mèsi anpil wi freo. Non nou pa gen pwoblèm sa monchè, nou pa gen pwoblèm freo. Men misye anndan la, talè la m pral bay misye nouvèl la men. Mèsi anpil wi frè pa m. Non m wè sa vre, m wè ou rele m bonè jodi a menm. M wè ou rele m bonè, ou te di m a 8 è pou m te tcheke w. M wè li bonè la ou rele m bonè la freo. Ebyen ok pa gen pwoblèm non freo. Anpil mèsi wi baz. Ebyen ok dakò. Jamky! Jamky! M pale w, fè rapid. Wi Jamky, m sot rele patnè a la. Misye di m konsa, e demen dimanch lan pou m pase kote l, li pral avè m kay patwon an. Jan misye pale a, nou pa ka pa jwenn travay la menm tonton. E, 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 Jamky, ou fè m ap depale. Nou pa ka pa jwenn travay la menm la non, Jamky. E vre? Enben, yo, ban m di w. Ban m di w. Fò tou pale avèk nèg la pou afè zam m te pale w la wi menn. Ki nèg? Patwon an pou al travay la. Pou li fè w jwenn zam nan. Kòman patwon an pou m al mande l zam nan e Jamky? Ah e sèl bagay afè de travay la. Bon m gentan esplike w bagay de. Ah travay la manke bon la toujou? Yo, tou, m di w sa deja. M avè di, m di w sa deja. Di nèg la sa, pale ak patwon an pandan w kòmanse travay la, di misye ou bezwen yon zam bay sa yo. Ou konnen menn, epi m ap tou jwenn li pou m kòmanse ap fonksyone menn, sa w wè. Ou genlè fou, ou pral.